Ou ka toujou yon full package, men ou livre nan yon move adrès. Lè yon vòlè wè yon moso lò, premye sa k vin nan tèt li, se pran l pou l al vann li ak yon pri l pa vo, jis pou l kapab jwenn kòb pou l achte manje. Tandiske, menm moso lò sa a, si yon òfèv tonbe sou li, l ap pran l, l ap travay li, l ap fè bèl bijou avèk li, l ap mete l nan vitrin, l ap ekspoze l, e l ap vann bijou sa yo trè chè. Kèlkeswa valè ke ou te kapab genyen, w ap toujou konfòtab e w ap toujou santi w plis alèz lè w nan men moun ki konn valè w. Se sa k fè, avan menm ou tonbe damou nenpòt moun li ye a, toujou dyaloge avèk li anpil e chèche konnen ki plan l e kòman l wè moun, kòman l konsevwa ou menm avèk li nan 10, 15, 20 a 30 an. Paske bèl ti figi w gen jodi a, demen si Dye ve ou p ap gen menm nan. Se sa k fè, moun ki renmen w apati de anyen an, kèlkeswa sa ke lavi a ta transfòme w, l ap still renmen w. Men moun ki renmen w pou enterè, e moun ou tonbe nan men l ki pa konn valè w, lè 4 mare 14, l ap lese w. Lè sa a, ou pral tonbe nan yon soufrans kote ke w ap poze tèt ou kesyon, poukisa se la ou te tonbe? Lè sa a l ap twò ta. Pran swen tèt ou tande. Si w te renmen ti videyo sa a, pa neglije pataje l ak yon zanmi, konsa nou kapab fòme yon fanmi avèk plis moun. Se te Un homme, une histoire. Bondye beni w.